Menm si m pa t nan fè bagay, men m te fòse paran m kòmanse pale de afè flanning. Premye fwa m tande pale de planing, se te nan premye oubyen dezyèm ane inivèsite. Donk sa vle di m te gen 20 an. E premye sa k te vin nan tèt mwen, se te jis yon bagay pou jèn tifi pa tonbe ansent e san yo pa marye. Te ka genyen 11 an petèt. 11 an, yo kòmanse nan lekòl nou. Yo kòmanse pale de kisa nou ka fè, kisa se sèks, epi lòt fason pou nou pwoteje tèt nou. M te nan lekòl piblik, so sa se yon bagay yo mete nan curriculum nou. M kwè se te lakay la, petèt nan chanm mwen, yon bagay konsa, epi li di, bon, medmwazèl, vin chita ak manman nou, kòmsi mwen gen yon ti pawòl pou m di nou. Mwen gen chans lakay mwen. Yo tout tan te ap pale, men kòm m potko seksyèlman aktif, donk sa pa t enterese m espesyalman. Se te vrèman yon bagay kòmsi ki pa t, ki te fè pati de tabou ke moun pale yo, paske se kòm manman m pa t vle m vrèman pran konesans de kisa k planin, eksetera. Se te yon bagay ki te entrigan, se te yon bagay ki te, byen si, tabou. E sa m sonje ki te vrèman atire atansyon m, se te koulè bwat la, paske m kwè alepòk, m pa konnen, m kwè se te pi blan. M sonje te gen yon lè m te wè yon mayo, se te kote moun yo te reprezante metòd kolye, epi sa te jis pale de planing, e m sonje se premye kontak ke m te genyen avèk metòd planing. M raple m manmi m te konn fè planing. M se Doktè Joseph Stéphane Michel, obstetrisyen jinekològ. Nou pral pale de planing. Pou nou kòmanse, n ap eksplike nou kisa k planing nan. Planing nan se plizyè metòd ofèt ki pèmèt ke nou gen pouvwa kontwole fètilite nou, pouvwa fè pitit. Aprè ti definisyon n sot fè sou planing lan, gen yon dividal metòd. Men nou pral pale plis de metòd ki disponib pou nou isit e sa nou plis itilize. Gen metòd medikamantez e gen de metòd ki pa medikamantez. Bon, pou n konprann trè byen, metòd ki pa medikamantez yo, tankou kapòt, metòd kalandriye, metòd natirèl, ou ankò gen yon lòt metòd tankou dispozitif entrawiteren an, ki se DIU, lontan yo te konn rele l sterilè. Men metòd sa a, se pa yon metòd ke nou itilize medikaman. Tandiske gen lòt metòd ki se de metòd a baz dòmon ke nou rele metòd medikamantez, yo menm yo gen, yo vin sou plizyè fòm. Gen konprime, gen piki, gen dispozitif entrawiteren tou, e gen sa nou rele lèzenplan, ok, ki se de peti batonè a baz ki gen òmon ladan yo, kote nou ka enstale yo anba po mal, anba po yon fanm, epi li menm l ap libere chaj dòmon de tanzantan pou pwoteje w kont yon gwosès.